Yon gran salitasyon ansanm avèk tout fanmi, zanmi. Nou konnen deja depi nou tande vwa sa a, se Best Max Prod ki antre lakay nou. Jodi a la zanmi m, mwen vin ansanm avèk yon bèl videyo pou nou, kote m pral fè nou menm ki pa konnen wè atis yo ansanm avèk pitit yo. Jodi a m pral fè nou viv plizyè atis ansanm avèk pitit yo. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap mande w silvouplè pran yon ti tan abòne ansanm avèk chanèl la, like videyo a, kite yon kòmantè pou nou, pou ankouraje nou ak travay sa n ap fè a. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ok mezanmi, nou retounen aprè poz la. Nou pral kòmanse ansanm avèk yon gwo bout tonton aktris nan sinema k ap fè yon travay serye nan sinema ayisyen an, ki se Fednaelle François, ki gen 2 bèl pitit, yon gason, yon fi. Men ni mezanmi. Ok mezanmi, nou pati pou dezyèm atis, ki se yon aktris k ap fè yon travay serye nan sinema ayisyèn nan, ki se Fabienne Saint Amand, pifò moun konnen l sou non Faby. Men li mezanmi ansanm avèk pitit li. Pou kontinye mezanmi, nou pral pran yon gran atis ki fè non l nan mizik ayisyen an, ki se Roody Roodboy ansanm avèk pitit li. Men ni mezanmi. N ap kontinye mezanmi, kounye a nou pral fè w wè yon gwo tonton DJ ki se DJ peyi a, DJ k ap fè anpil pale anpil la ki se Tony Mix, Tony Marotière, nou pral wè l ansanm avèk pitit li. N ap kontinye toujou mezanmi, kounye a nou pral pran yon gran atis feminin ki se Darline Desca avèk pitit li. Kounye a mezanmi nou pral pran Rutshelle Guillaume, yon gran atis feminin toujou, avèk pitit li, nou pral viv sa. Nou pral pran yon gwo bout tonton rapè ayisyen ki se Blaze One ansanm avèk pitit li. N ap kontinye toujou avèk yon lòt gwo tonton rapè ki se Izolan ak tout pitit li. N ap pati ankò pou yon lòt gwo atis ki se Flev Gabel, li menm ansanm avèk tout pitit li. N ap kontinye mezanmi, kounye a n ap pran yon lòt tonton atis ankò ki se J-Beatz ansanm avèk tout pitit li. N ap kontinye mezanmi ansanm avèk yon gwo tonton aktris ki se Florence L. Luce avèk pitit li. N ap kontinye mezanmi, kounye a nou pral pran aktris Blondedy Ferdinand avèk pitit li. N ap file mezanmi, nou pral pran yon gwo bout tonton rapè ayisyen ki se papa rap la Fantom avèk pitit li. N ap kontinye mezanmi, kounye a nou pral pran yon lòt gwo tonton atis mezanmi ki se Shabba. Jan nou konnen Shabba ki pase nan djakout kounye a ki nan pwòp djaz li ki se Ekip. Nou pral pran Shabba ansanm avèk pitit li. Pou nou fini mezanmi, nou pral fè w viv yon gwo tonton atis ki se Kadilak, yon towo k ap fè hit anpil, chak sa l lage se hit. Nou pral fè w viv Kadilak ansanm avèk pitit li. Mèsi ansanm avèk nou menm ki te pran swen nou pou nou gade videyo sa de kòmansman a lafen. Se la n ap mete yon fen nan videyo a. Pa bliye mezanmi abòne, pataje l, kòmante, like. Se la n ap mete yon fen. Tchaw, a la pwochèn!